Bonswa tout moun. Jis, non pa m se Frè Schneider. Jodi a m pral pataje yon vèsè avèk nou ki pale sou legzèsis. Ou menm ki renmen fè spò, jis pawòl sa se pou ou. Ou menm ki nan levanjil k ap milite, m ap di w kenbe la, paske lè w gen lapyete, lè w gen pyete, lè w zele nan levanjil, enben, li itil nanm ou, li itil kò w, li itil lespri w. Oke, e ou menm ki renmen fè spò tou, m ap di w kenbe la, paske lè w fè spò, sa pèmèt ou, oke, pa malad fasil, e sa pèmèt ou miskle, oke, sa pèmèt ou rete an bòn sante. Enben, vèsè a se, Car l'exercice corporel est utile à peu de choses, tandis que la piété est utile à tout, ayant la promesse de la vie présente et de celle qui est à venir. Oke, jis pawòl, e sa pawòl la di, l'exercice corporel est utile à peu de choses, tandis que, oke, la piété est utile à tout. Oke, la piété est utile à tout. Vèsè a tou eksplike tèt li, ou menm k ap fè spò, wi, egzèsis kòporèl la, li itil à peu de choses. Peu de choses la, se li itil kò w, oke, li pèmèt ou rete an bòn sante, tandis que l'exercice spirituel la, oke, li itil à tout, oke, tout, li itil nanm ou, li itil lespri w, li itil kò w. Premyèman, lè w ap milite nan levanjil, lè w zele nan levanjil, enben, sa pèmèt ou rete konekte avèk Bondye, oke, ou kwase an espri, oke, ou miskle an espri, e li pèmèt kò w, oke, rete an bòn sante tou, paske lè w ap milite nan levanjil, lè w zele nan levanjil, ou fè egzèsis, lè w ap mache pou al nan misyon, ou fè egzèsis, oke, lè w ap adore nan legliz la, ou fè egzèsis. Oke, ke pawòl sa yo, oke, ou mete an pratik, ke pawòl sa yo, yo itil nou pou, oke, ou menm k ap fè spò, ou menm k ap milite nan levanjil, ke Bondye beni w. À la prochaine.